Kijan fè youn pa la? Sa vle di y ap vin fè yon festen, se pou pitit ou ke y ap vin fè l. E pandan ke y ap vin fè pitit la, y ap vin fè festen an, yo tou envite pitit ou. Kisa David ap fè nan raje a? So sa fè m konprann ke dèfwa gen moun. Tout demann ki konsène moun yo, silvouplè, kapab pase nan ofis lan pou nou, pou nou ka fè sa rapid pou nou ale. Moun ki konsène reyinyon yo, silvouplè, kapab fè sa pou nou rapid. Mèsi bokou. Nan maladi, ou kite l al pou kò l. Wi, non, frè m nan, li gentan ale. Ok. Kontan wè w, eskize. Kòman w ye menm? Kòman w ye? Non m se Kevin. M kontan wè w legliz la wi. But chak fwa mwen wè w mwen pa janm gen chans pou mwen prezante tèt mwen. So jodi a m panse ke li jije bon pou m ta fè yon ti konesans avè w. Yeah, paske mwen toujou wè w legliz la, ou toujou atire atansyon m but mwen chak fwa legliz lage ou toujou nan kouri, mwen pa janm gen chans pou m wè w. Oh, si m pa fre, se tou nòmal depi legliz lage m ale. Yeah, ou vrèman fre jodi a. Mèsi. Ou menm tou. Mèsi. So, mwen ta renmen pale ansanm avè w, gen plis tan, epi tou pou m ta rekonèt ou pi mye. Antoulèka, se la m mache, legliz kretyèn de Dover. Se la m mache, m kwè nenpòt lè w bezwen wè m, ou ka vin la pou rankontre avè m. Deranje w si m gen kontak ou? Kontak mwen. Li pa yon pwoblèm, men m pa konnen. Ou ka ban m pa w, m a rele w. Sure. Li trè senp. Talè, ban m pran plim pou m ekri l. 4 40 25 26. Mwen espere apèl ou. M ap tann apèl ou. Yeah, m ap. Bon, kisa w ap fè apremidi a? Oh, m p ap fè anyen, m gen pou m al lakay, m mete rad sou mwen, benyen. Pita, si m ta envite w soti, konsa l t ap pi bon pou nou, pou n gen plis chans pou n pale. M vrèman anvi pale avè w, rekonèt ou pi mye. M ap eseye rele m epitou nou ap fin pale epitou konsa nou youn ka konèt lòt pi mye. Bye, à la prochaine. Ok, mèsi. Ok, bye bye. Mèsi. De rien. Ah wi, nou deja fin pale anpil wi. Hey, Bonnie. Ou pa janm rele moun yo Ayiti? Ah, nan moman sa la fòk m rele moun yo, m rele yo. Ou pa janm bliye yo tou. M rele yo. Epi kilè ou voye yon ti kòb pou mwen? M voye. Wi. M pa sonje. Ou pa sonje. Se sa, an fouti manti. An fouti manti, wi. Ki yon lòt gason pral fanm lan? Kon sèl jan yon lòt gason ka pran m, si w pa fè travay ou. Si w pa fè travay ou, m pa kwè gen moun ka pran m. Mwen lakay mwen cheri men nou poko ka ale. Sa k fè sa? M pa janm al Ayiti non, mwen menm pou m di w sa. Bon si w al Ayiti ou ka pèdi tou wi. Kijan m ap pèdi a? Ou pa janm al Ayiti. Ah m pap pèdi, m pa janm ale men sa pa vle di m pap pèdi. Sonje bèl dlo Labadi, Okay, bèl rivyè. M konnen genyen yo se vre. M wè yo nan televizyon. Televizyon wi. Oh, m wè yo nan televizyon. Lè m ale sou entènèt la pitit m ap gade. Ou pa ka wè bagay yo nan televizyon. Bon cheri kisa w vle m fè? M vle w ale yon jou tou. M poko konnen. M poko kwè. Ay, kilè w prale la? M poko wè l. Ou poko wè l, sa k fè sa? pa abitye avè yo, fò yo. Men kwape. Lè m fè manje avè l, ou toujou ap di ou renmen nou, se si se li men li kwape lakay lan. Nou jwenn tout bagay sa yo la nèt. Menm jan nou te bezwen yo lakay nou. So nou pa bezwen al Ayiti pou nou jwenn anyen. Depi lè nan makèt sa la nou vini, n ap jwenn tout bagay jan nou te bezwen nan. Gou m te vle manje a gen an, m ap jwenn li nan makèt. Nou jwenn tout diri yo, tout bagay nèt. Menm diri pwason an yo genlè gen an bò isi. Ya, gen tout bagay, m di w sa se gen tout bagay la nèt. Men sadin menm jan avè lakay gen yo. Wè men, wè, pou nou fè ji blende, pou ji lakay. Yeah. Konnen w renmen ji sa yo, tout w ap di m fè sa. Gade jan w renmen pwason, men yo la. Nou jwenn tout bagay yo la nèt, tout bagay. E ou pou ta annik ap pran yo pou m ap di w pran wi. Come on, baby. Alisa just put the card. Men nou jwenn tout bagay. Nou jwenn pwason, nou jwenn tèt kabrit, gen tout bagay. Ki jan nou ta vle m pran? Men cheri, tout nou pa ka annik ap fè pwason, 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 men fò nou fè lòt bagay. Pase plen vyann la, gen tout kalite vyann nou bezwen yo tout la. Epi tou ou ka retire linèt sa moun ka wè je w mwen menm oh. Toujou gen yon pwoblèm avèk. Ti legim. Yon bagay nou si tèlman nou pa jwenn pase. Ou wè chak kote m pase m toujou ap di w m pa ka jwenn li lè m ap fout vyann pou m mete zo rensi. Nou pa fasil jwenn zo rensi nan lòt makèt yo. Lè nou ale nan Walmart lòt no nou pa ka jwenn yo. Men depi m vini nan makèt sa, mwen jwenn tout bagay nèt total jeneral. Jennifer. Men kay mwen la ansanm avèk ou. Pa janm chanje. Ata ou ret la ansanm avè m Jennifer, m pa janm, m pa janm. Ou konnen mwen pa fè anyen, just rete lakay la kouche, relax. Sa va, sa va la wi. Sa di, kòman ou ye madam? Pa bon menm. Jennifer, m resi pran. Ou konnen m toujou Dubai yo, m resi pran. Sa genyen, sa genyen, pale avè m non. Wi, Jennifer, mesye sa m marye a, mesye a pa bon menm Jennifer. Konte li pa bon? Mesye a pa bon menm, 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 ditou, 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 ditou non. M pa konn sa w te gen w t al kouri marye la ou menm. M pa konnen. Jennifer, pa di sa Jennifer. E sa m pa renmen avè w la w toujou pa di sa. Paske m pa wè rezon an, jèn timoun ou ye kounya pou t ap relax kò w. Kounya ou pral nan zafè fè manje, boule boule, ou pa ka fè menm jan ansanm avèk mwen. Kisa m pral fè menm jan avè w la Jennifer? Men. E manje, jan w ye la kounya la, e manje m pral fè la wi Jennifer. Anben se sa. Jennifer nan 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 ou toujou, toujou renmen, ou toujou ap plede bay yon bann koze san m pa kapab ansanm avè w la bon Jennifer sa w gen Jennifer. Se laverite m ap pale w la kounye w pral nan afè fè manje. Kouri marye gwo nèg. Ah Jennifer bon ditou m pa renmen. Nèg ayisyen sa yo, yo pa bay moun valè pou fè tout bagay sa yo. Bon Jennifer sa m ye. Oh oh ah Jennifer. Li anndan Jennifer pou w ap ouvè bouch ou byen fò talè pou mouche a tande la. Ou toujou ap pale. Fè l antre Jennifer chita. Oh kay fre man. Mèsi pitit. Ah Jennifer kay pou ou m pral chanje rad sou mwen anlè a. Koze baba gade eta w. E sa m pa kapab avè w la Jennifer ki bon travay m sot travay Jennifer oh. Madanm al okipe w. Ah. Ou mal, ou mal. Kote m gen tan pou mare kounya la m sot travay kounya m pral chache fè manje. Nèg ayisyen sa yo se te pou mwen lakay mwen avè yo rete pou mwen. M tcheke Facebook pou mwen ba yo. Oh. E gwo koze pa tab ranje ki mirak? Lapli ap tonbe jodi a. Sa w fè la mwen tab ranje. Li bon, m fatige, m fatige. Fatige. Mwen tab ranje, kisa w fè la? Manje cheri. Bon Kevin, ou te konn fè manje ou pa janm fè manje? On jou pou m fè manje cheri. Oh, gade vyann Kevin bagay. Bon, kounya bagay sa goute. Yeah. Kòman travay la te ye menm? I'm fatig. Ou fin manje? M pa nan benyen, jan m wè bagay sa bèl la la, fò m manje anvan. Ebyen, m ap vini, m ap fin prepare sa yo, m ap vin jwenn ou, mèt al chita sou tab. M ap vini. Hey, bon m sezi wi. Kevin fè manje. Oh oh. Hey. M sezi. Cheri. Mami. M vrèman kontan. Mèsi. Oh, m etone, m pa t espere bagay sa. Mwen sonje pou m te fè l, cheri. Oh, mwen ak Stéphanie t ap pale w mal deyò a la. Se vre? Wi. Cheri. Mami. M renmen flè. Mèsi. M vrèman etone. Poukisa? Oh cheri, kalite bagay sa m wè la a m sezi. Se yon jou pou sa te fèt. Oh, m pa t panse jodi a. Sa k fè sa? Oh cheri, konnen w pa konn sa w fè pou mwen la, m te tèlman fatige, oh cheri. Ooh, travay sa ap tiye m. Manje a prè wi cheri. Se vre? Yep. Manje a bèl wi. Mèsi. M pa konn si l gou. Ban m yon minit cheri. Papi. M te tande w ap pale avèk yon moun deyò, epi sa m mete yon plat anplis. Ki moun? Petèt e dòt zanmi w lan, ban m mete pou ou cheri. Oh, li ale te deyò an, apre l ale, li di m l ap tounen, pase m di m pral retire rad sou mwen pou m al fè manje, li di l ap vini. Pou l vin ede mwen, epitou m parèt, mwen fè manje. Cheri, sa bon, sa bon. Sa bon? Wi, sa bon. Atansyon. Lè m kite w la, m toujou nan prese vini. E vre? Yeah. Epi kòm ou pa konnen jan Jennifer pa vle w. Jennifer pa vle wè m. Ah! Cheri, pa gen okenn moun k ap vle w cheri. Pou jan w ap fè a la, m mèt sot travay, ou pa fè manje, ou pa fè anyen, ou pa okipe kay la. Men cheri, retire sa sou ou papi. Bliye bagay ta bliye sa. M te mete l e pou. Ou pa abitye mwen. Yes. Ok manmi. Ooh cheri, ou byen bèl. M konnen sa ou toujou renmen. M pa ta janm voye l sou ou. Oh, m pa konnen cheri, mwen bay wap ouvè. Ke m fè konnen? Ou konnen bagay sa yo danje, talè w tande la bagay la fè pow! Epi tou wè l tonbe nan je m. Si Jennifer te la menm, premye fwa nan vi, li t ap resi manje avè nou. Jennifer te deyò a papi. Paske depi lè l vin la cheri, nou te sipoze al welcome li pou l di l byenveni nan zòn nan, nou poko janm fè Ah bon wap di sa poko janm gen tan pou fè sa E pa la Jennifer rete, men li ka Jennifer, Jennifer pa janm vin la tou non. Bon se ou menm ki pou envite l. M envite Jennifer konbyen fwa? Bon m panse w ta rantre avè l. Jennifer pa gen tan tou cheri. Kote Jennifer ye gen tan? Jennifer pa mwen menm bagay ke li parèt retire rad fè manje. Jennifer pa moun sa non. Jennifer se mò la li anpil pitit. Ou pa menm gen tan lè l yon lòt moun vin pran l la cheri. Ah m pa ka fè menm jan a Jennifer menm. Jennifer yon lòt moun li ye. Ou kwè cheri? Byen. Byen priye non cheri. Oh, priye tou cheri. Ou vle priye pou nou? Ok, m ap priye. Mèsi Jezi paske m sot travay, ou fè mari m premye fwa fè manje pou mwen. M te vrèman fatige, m di w mèsi pou l fè sa, pou l fè sa chak jou pou mwen. Amen. Amen. M pral goute manje sa pou m wè ki gou manje sa genyen paske m wè manje sa trè bèl. Ou renmen manje? Wi. E pa ou k fè manje sa non cheri. Kòman se pa mwen ki fè l? E pa ou k fè l. Sa k fè sa? E pa ou k fè l. Ou vle di kèk zanmi menm envite vin fè l sou dife? E pa ou k fè l. Bon, jwenn mwen sou dife, e pa mwen menm ki fè l toujou. M te dwa jwenn ou sou dife, m pa t la. Sa ou manje wòdè cheri, e pa ou k fè manje sa. Oh, manje sa twò bon. Sa e manje ak bon manje ayisyen an. E pa ou k fè manje sa cheri. E pa ou k fè manje sa pou m manje, m wòdè. Wi, manman mete chèf kouk li te ye wi. Kò pa janm fè anyen. Paske m pa janm fè manje, ou panse m pa konn fè manje? Ou konn fè ou pa janm fè? Yeah. Jennifer gen rezon ap pale w mal la. Bon, ti. Ti dam lan pa konnen m, lòt jou la l vin nan katye a l ap pale m mal. Kote l wè m l ap pale m mal? Se di l te pa vle wè w. Enben ou menm ki ba l tripotay sou mwen? Non, li di pou m kite w wi. Vwazinaj sa yo toujou ap rantre nan fwaye m. Cheri, li di pou m kite w. Antoulèka mwen menm, m byen kontan w byen avè l paske l ap di pou kite m. Bon, li di konsa pou m kite w, konsa fè l di pou m kite w, m t ap di l pou si e mwen menm li te nan plas ou, m t ap di l pou kite w, ou pa fè anyen. Monchè, lè m sot travay, ou pa fè manje. Men se sa pa fè sans pou w ap rakonte moun deyò vi prive. M pa rakonte l prive, Jimmy, lè ansanm avèk lòt moun yo, James. M pa vle sa pou m pale avèk Jimmy, but vi prive m kite l prive. Ah, ou toujou di yo, cheri, ou toujou di yo, ou toujou di yo. Se sa n toujou panse, medam yo. Kijan? Nou toujou rakonte zanmi nou. Sa nan la, nan la, cheri, kite sa, kite sa, kite sa. Bil yo, m pap gen tan pou m al peye yo, so pa bliye peye yo aswè a lè w fin konn pite a. Oh, kilè w pa gen tan pou peye yo? Se lè m fin manje a, m gen yon pakèt bagay pou m al fè. Konnen pa konnen se travay, kanpe m kanpe m travay wi. Se jis yon konn pite, tan w ap pran pou sou Facebook la, w ap gen tan fè sa. Baby, mèsi manje a gou. Mèsi manje odè, manje a gou. Oh. Babe. Yes, mami. M fini. Mèsi pou manje. Ou te renmen manje a? Wi, anpil. M renmen li gou. Men pa ou k fè l, cheri. Se pa mwen ki fè l. Se jis yon manje odè, cheri. Oh, oh. E sa m toujou di. Lè m pa fè, ou di m pa fè. Lè m fè, ou di odè mwen. Ou konnen m pa nan manti avè w. Ou ban m verite, cheri. Si w manje ou odè, cheri. Ou pa kwè m sot dife a? Antoulèka, cheri, li mete te odè, odè, m vrèman renmen l paske m vin la, m pa kouri, annik retire la, bloup, bloup, al moute sou recho an. Kounya la m pral benyen, m repoze m cheri. Humm li bon bezi mèsi humm. Ebyen bon, al benyen banm retire sa yo pou ou cheri. Ok papi. Tired, fatige. Ah. 4 wi. Sa Kevin genyen? I think about you a lot. I think about you. What a good person you are. What an amazing things we got going on. And how happy I am having you in my world. Wow. And today I just wanted to know. I just. Sa Kevin gen, gade yon, oh, gade yon bèl bagay. I have to call Jennifer. Kote telefòn an pou mwen rele Jennifer m ba bagay sa paske Jennifer pale nèg mwen an mal twòp. Oh! Oh! Oh, bagay la bèl, bagay la bèl, bagay la. Oh my goodness, gade yon bèl bagay. Oh. Oh Jezi! Gad valè bagay ti nèg la talè. Kevin genlè pral fè yon bagay pase pa janm wè Kevin fè bagay sa yo premye fwa humm gon bagay ki pa kòrèk la pase twòp bagay twòp pagay li fè manje mwen jwenn 4 bèl pawòl epi tou kounya la m parèt men gade fòm rele Jennifer. Oh bagay sa twò bèl humm m pa ka pa rele Jennifer pale nèg mwen an mal twòp. Jennifer konsa w tap tounen an? Eh wi papa humm la wi antouka m wè ou tèlman pale mesye an mal jodi an l fè w wont humm a kisa jan lè m te di w m pral fè manje an M parèt, m wè kouvè ranje, m wè tout bagay ranje, m etone, pase m pa konnen mesye an konn fè tout bagay sa yo. M manke di se yon lòt fanm l ap mennen la, l panse m t ap gentan sot travay bonè, pita. Oh oh! Wi, Kevin, Kevin, Kevin Pierre. Wi, kounye a la pitit m ou anlè m fin manje vant mwen plen. Li t ap mande pou ou, li te kite plas pou ou bagay sa yo. An apre lè m fini, lè m antre anlè a pitit. Ah ah! Bagay lòt nivo nèt. Ou konn kote m ye la? Nan jacuzzi. Wi! Oh, pitit m fin la m tèlman wè balèn. pitit balèn, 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 balèn kòmanse depi nan sa, nan chanm nan, rive jous nan douch lan. Wi! Kevin menm! Ah! Ou pa kwè? Sa vle di la, ou pa janm sispann pale ti nèg lan mal, Jennifer? Antoulèka, l byen renmen w, mwen m pa konn poukisa w ap pale l mal konsa. M pa wè rezon an. Li pa, li vrèman, m pa renmen sa non. E zanmi m ou ye se vre men m pa renmen l. M pa ka menm jan ansanm avè w. Enben cheri, antoulèka, wouch, twòp pale, twòp pale, twòp pale. M ale, m ale, m ale. M pral filme epi tou lè m fini cheri. Oh, m pral met nan kò. Ou pa janm konnen pitit ka tou tonbe. Ou pa janm konnen. 250. Ou konn bagay yo. Ah! Wouch, Jennifer twòp pou mwen. M ale, m ale, m ale, m ale, m ale. E sa t fè w talè a Kevin t ap di m esplike w twòp vi prive m. Ou konn twòp de mwen, sa t fè w ka pale nèg mwen an mal. M ale! Baby, m tande yon pakèt bri, ak kiyès w t ap pale konsa? Cheri, m renmen sa w fè a. Pouki w pa janm fè sa? Poukisa m pa janm fè sa? Wi. On jou pou m ta fè l, cheri. Oh, cheri, m renmen l. Vrèman renmen l. M pa ka pale ak moun. M byen kontan w renmen l. Toujou se pale pou kò mwen sèl. Oh, alèz, m renmen l. Yon telefòn ap sone. Sa k ap rele m nan la? Sa va la, wi, cheri? Moun sa yo fèk sot rele m anba, m pa pran telefòn nan. Mwen y ap rele sou telefòn pa m nan anba, wi. Talè. Hello? He's not here right now. Can I take a message? 3 o'clock? Okay, so when he come, I let him know. Thank you. Moun travay sa yo anmède moun menm. Jodi a jou konje epi tou y ap rele moun vin travay. Oh, eskize m, eskize m, eskize m. Sa vle di la bèl bagay sa ou fè a fò ta enjoy li ansanm avè m, m konprann. Men cheri, se pa moman an. W ap fè l yon lòt lè. Paske w pa janm fè l e sa k fè w bezwen fè l. W ap fè l yon lòt lè, ou sipoze al travay cheri. So, al met rad sou ou, m ap degaje m soti nan douch an, ou mèt al met rad sou ou. So fò al travay? Wi cheri, fò al travay. Travay? Jodi a m pa. Jodi a e jou konje m li ye, m pa met pwent pye nan travay. Kijan sa fè sa? Cheri fò al travay. Cheri, moun sa yo, jodi a e jou konje m. Yo rele sou telefòn mwen anba, m pa pran. Ata sou telefòn ou an yo rele, ba yo m te ba yo. Lè m antre, lè m al travay, next time m ap retire nimewo pa w la sou yo. Ou pa ka fè sa cheri, se emergency li ye, madanm ou ye, se nòmal pou yo rele m, ou sipoze al travay cheri. Ou pa gen de lè la m pa vle al travay, m Sa e pa emergency yo rele non. On bon case. Men cheri ou prale wi. E pa sèlman doktè nan lopital sa. Ou prale, ou prale, m vle w ale. Ou vle m al travay jodi a? Yes cheri, fò w al travay. Sa k fè sa? Se pou mwen ou te fè sa, pa vre? Yeah. Ebyen m ap enjoy li, lè m fin enjoy li, m ap Si m byen konprann ou vle enjoy li pou kò w. Men cheri, ou pral travay. E pa pou mwen ou fè l? Yeah. E mwen t ap enjoy li pou kò m, mwen tou, ou t ap chita epi tou m enjoy li cheri, mwen pral travay. M prale, m ap reti, m ap prepare m epi m ap tann ou pou lè w vini. N a fin fè rès la. Ok baby. Yeah. Sa va rele Kevin, bon ti bagay piti sa tout kote Kevin ta pral antre ladann la tout pou nou de. Ah, pral travay Kevin. Kite m relax mwen. Moun sa yo toujou ap deranje m. Monchè m toujou ap pale toujou. Ou genlè byen kontan m al travay jodi a wi. Non cheri pa di sa men fò m al fò al travay cheri. Se lè li ye. Bon doktè Philippe te ka ranplase moun sa yo. A kilè w vin la? 2 zè, m sipoze la se 6 è konsa. 6 è? Ok, m ap tann ou. Ah mwen. M travay sa yo kounya la. Li byen bon. Valè bagay ki gen pou fè. Lajan an byen bon. konnen w pa t konn sa k nan travay la. Sa fè m rayi al travay jou off mwen. Fatige la. Sa m di la, a inè w te la wi Kevin. Cheri, m fatige man. Kite m fè yon ti dòmi, ok? Inè wi. Baby, e pa fòt mwen, m te di w m ap retounen a sizè. Lè m rive lòt bò a, gen yon pakèt bagay pou te fè Ok, Kevin, lopital la. Ok, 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 ok. Bòn nuit. Ou priye jodi a? Bòn nuit, Kevin. Alright, bòn nuit, manmi. Fò mwen pale ak Kevin, m bezwen pale ak Kevin paske m pa konprann sa k ap fèt nan kay isi an menm mwen menm. Vrèman, m fatige ak Kevin, chak jou se yon sèl bagay, yon sèl bagay, yon sèl bagay. Men sa m pot pou ou. Oh, mèsi cheri. Ou tèlman pèdi nan bagay sa m ap pale avè w ou pa ka tande. Oh. Mèsi cheri. Ou sa w ap regle la ki pran nanm ou konsa? Ah, yon ti pratik m ap fè wi la. Nan kisa? Nan pyano a. Men Kevin m bezwen pale avè w. Sa l ye la cheri? M bezwen pale avè w. Nou ka fè yon pale pita cheri. M ap E sa m pa renmen avè w la. Ou toujou nan bagay Aprè sa m gen yon pakèt bagay pou m al fè. Travay sou bagay pwojè a isi a la so. Ou toujou gen bagay pou regle men lè rive sou mwen menm. Yon mizik m ap prepare la pou demen dimanch legliz la, aprè sa m gen bagay Ayiti a m pral prepare. N ap gentan pou n pale pita. Dimanch legliz la, m ap prepare Ayiti an. Mwen menm m pa ka gon moman avè w. Cheri, kisa l ye la menm? De kisa w vle pale la menm? Kevin twòp pale anpil. Leve vini pou m pale avè w. Leve, leve, leve vini pou m pale avè w. Moun nan tout yon bagay Ayiti ou pa ka gen yon ti tan pou li. Kevin wi. Cheri m ap vini. E ou m ap tann wi. M ap vini. W ap vini, w ap vini tann syèk sa. Toujou nan pale menm. M toujou nan pale. Lè sa w vle pale. Nya menm jan avè w toujou nan bagay Ayiti, Ayiti, Ayiti. Cheri sa w ap di a pa rete paske m vrèman okipe ok. Kevin, ki pwoblèm ki gen nan sa m annik di w vin pale w pou m pale ansanm avè w antanke madanm ou? Pa gen okenn pwoblèm ladan cheri, but nou te ka fè sa pita. Pa gen pwoblèm, nou te ka fè sa pita. Yeah. Men menm jan w te ka fè sa pita tou. Paske pita m pa t gen tan pou m fè l non men. Èske w wè nou gen yon vi la, Kevin? Kòman n pa gen yon vi a? Nou gen yon bèl vi alèz konsa n pa gen yon vi toujou? Kijan w panse de vi? Kòman kisa m panse de vi a? Gen bèl machin, bèl kay, and happy. Oh yeah! Sa poko janm vi an tande. Ou annik panse se annik chak jou, ou pa gen tan pou mwen, se bagay Ayiti, se bagay annik rete, w ap fè tout bagay epi mwen menm. Ou sou pwojè Ayiti sa deja? Mwen m ba w vag sou bagay Ayiti sa lontan wi. Ou sou bagay sa toujou? Ou ban m vag sou bagay Ayiti an. Yeah, paske chak fwa m vle pale sa avè w, e lè sa w nan telefòn avèk zanmi w, ou di mwen sa w ap tès sou Facebook. Mwen menm m bouke avèk bagay sa. Sa w te vle m fè? Tout on non, tout. Bagay Ayiti sa, e pa premye jou m pale avè w non. Depi premye jou m fenk rankontre w, m ap pale w de Ayiti a wi. Bon m poze w yon kesyon, manman w Ayiti? Non. Papa w Ayiti? Ou pa konnen yo pa Ayiti deja? Non monchè, fò m oblije poze w paske w pa janm di yon mo pou w pa di Ayiti. Jan w gen fanmi Ayiti an, mwen m pa gen fanmi Ayiti? Sa se ou menm ki sa ki Ayiti? Moun Ayiti bezwen vin isi, ou menm men ou pa wè. M pa janm wè w nan telefòn kote yon jou ou di w achte yon kat pou w rele yo. Oh. M pa janm achte yon kat pou m rele yo, ki yo fè konnen? Se pou m ta fou menm jan avè w pou w ta wè m rele pou w ta wè m pale avè yo? Ah, fou m fou. Ok. Kisa, bon, kisa. Ann pale bagay ki pi serye. Ou rele m pou fè yon diskisyon oubyen ou vle w pale kèk bagay enpòtan? Pale m ap pale ansanm avè w. Paske sa w, tout sa w ap di yo mwen pa gen okenn sans rankontre w, ou toujou ap sipòte m nan bagay Ayiti a, kounye a m wè l soti pou l fè yon diskisyon. Paske w ba l twòp valè, ou ba l plis valè ke mwen menm ki madanm ou nan kay la, se sa m vle di w, se sa m vle pale avè w de. M pa ba l okenn plis valè ke ou menm. Kijan w pa ba l plis valè ke mwen menm nan? Kòman m ka bay yon pwojè plis valè ke madanm mwen? Si w wè sa di a fè sans. Mwen di w vin pale avè m, kisa w di m? M di w cheri m ap vini, m okipe, m ap fin fè sa m ap fè a, m ap vin pale avè w pita. W ap vini, w ap vin okipe, w ap vin pale sa w ap fè a pita. Afè pwojè papa l Ayiti a, ou mèt ou tire sa nan lespri w. Pase Labib di konsa lè de moun marye nou se yon sèl. Madanm nan sipoze sipòte mari l nan tout sa l ap fè. So, si kounye a ou sipòte m nan moman pou m rive al Ayiti a ou pa vle sipòte m, so retire sa nan tèt ou. Antoulèka m deja achte 2 tikè pou m al Ayiti. So, youn pou mwen, youn pou ou. Pa bliye lè w moute anlè a pou fè malèt ou. Talè, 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 talè. Ou gentan achte 2 tikè pou youn pou mwen, youn pou Kevin te di m pral Ayiti? Ou pa bezwen di m ou pral Ayiti. Depi lontan m ap pale pwojè sa avè w. Chak fwa m pran sijè a, ou abòde yon lòt bagay. So, m pa gen tan toutan, toutan nan menm diskisyon Ayiti, Ayiti ansanm avè w. So, m mèt men just make yon desizyon. Dayè mwen menm ki make desizyon nan kay la. Kevin, bon m di w bagay. Ou menm ki manadjè travay mwen, oubyen? Sa fè konbyen mwa m ap pale de Ayiti m di w konsa fè bagay travay wa remèt. Oh, ou vle m. Menm yon maton pou m pran pou m mete l nan tèt ou. Oh, ou vle m kite travay mwen? travay mwen, kite travay mwen pou m al Ayiti ansanm avè w. Lè w pa t konn travay, lè w, ban m di w ti bagay, lè w pa t ko gen travay sa a, bil ou yo pa t te kè? Lè m pa t ko gen travay la, bil mwen yo pa t te kè. M pa t pran swen w? Ok, si m p ap travay, kijan w ap fè fè yo kounya la? M pa t konn fè yo lè w pa t ko ap travay? Ou pa t konn fè yo. Padre, moun nan konnen yon bagay serye w ap pale, ou pa t konn fè yo. Si w te konn fè yo jan pou w te fè yo, m pa ta janm leve m al travay. Dayè, m pa t vini pou m swe sou kont gason. E pa pou sa m te vin la. Tout moun ki vin la, yo vin chèche. Yo vin chèche, ok? Tout moun Ayiti ap travay pou yo vin isi. Ou menm, men poukisa tout kote pou pale Ayiti, Ayiti, Ayiti? Kisa w gen Ayiti? Kisa w gen Ou konn sa k pase? Sa vle di la Afè diskisyon Ayiti sa, mwen menm di w m fini. Mwen poko fini ansanm avè l paske m pa t di w m ta pral Ayiti. M pa t di w m ta pral Ayiti. Si m te di w m ta pral Ayiti. Ou annik leve w al achte tikè w koukou. Kisa, m pa konprann ou. E ou menm ki mèt mwen, ou pa mèt mwen. So, afè pwojè Ayiti sa, toutan m bouke avè l. Mwen menm mwen fini avèk bagay Ayiti sa. So, moute anlè a, fè malèt ou, so, nou gen vòl madi a 8 è. Kevin, mwen di w bagay. Mwen di w bagay byen. Ou wè mwen menm, isi w rankontre ansanm avè m. Isi w rankontre ansanm avè m. M pa timoun ou. Ou pa ka pè. Kevin, mwen di w bagay. Bon, m di w byen. Tande sa m ap di w lan wi. Ou gon mòd m poko menm fini e lè w sa ki te kòmanse pale. Tande sa m ap di w lan. Dayè w pa, Kevin, m pa timoun ou. Cheri, lè w ap pale avè m, desann M pa timoun ou. Afè w ap vin di m ou gentan achte Ayiti, men Kevin koupe dwèt mwen. M pa timoun ou. M bezwen pou w konn sa. Pran l mete l nan tèt ou paske m pa timoun ou. Ou pa ka annik leve pou di m ou gentan achte tikè pou m al Ayiti. M te di w m pral Ayiti? Ou pa vle al Ayiti? Non, m pa pral Ayiti. Enben, si w pa prale, mwen menm m prale. Sa se biznis pa w. Paske m bouke avèk bagay sa, Ayiti, Ayiti avè w toutan. M pa gen tan pou bagay sa yo. Kevin, chita, m ap pale avè w. Twòp diskisyon fini, bon m di w bagay. M pa gen tan pou m pale avè w. Kevin, tande m, tande m, tande m! M pa gen tan pou bagay sa yo. Tande m, bon m di w bagay, tande m. Epi tou lè w ap pale avè m, konprann kòman w ap pale avè m, ok? Mesye, kenbe, tande m. Bon m di w bagay. Jodi an m bezwen w chwazi. Ayiti antre mwen menm. Ayiti antre ou menm ou bezwen m chwazi? Men ban m di nou yon ti bagay nou menm fi. Lè n antre legliz la nou di pastè a wi je leve. Kou gen pwoblèm nou bliye nou toujou ap mande chwazi. Ou vle m fè yon chwa? Ban m mete l pi izi pou ou. Petèt m ka fè l an aksyon ou pa konprann. But, depi lòtrejou m ap pale de bagay Ayiti a depi piti ou pa ou toujou chanje sijè a. Mwen menm sou desizyon m pran, m p ap retounen back ladan l ankò. Mwen m fini avèk sa m di a, m chwazi Ayiti. Si w vle m fè yon chwa, enben m chwazi Ayiti mwen menm. Tale, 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 tale. Kevin, e mwen se lè m ap pale avè w. Tale, tale, tale. M fin pale avè w. Chita, chita non pou m di w yon bagay. Chita pou m pa, chita pou m di w yon bagay. Chita, tande m. Tande m, tale, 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 tale. M pa tande, m pa konprann sa w di an. Ou pa konprann, ou pa konprann sa m di ankò? Non, tale, pale byen poze w. Ou vle m di l nan anglè pou ou pou w konprann? Pa, non, m pa bezwen anglè. M pa bezwen anglè, ayisyèn m ye. M bezwen pou m konprann byen pou l antre nan tèt mwen, Kevin. Pou m konprann sa w di an, paske m, Enben chache konprann. Tale, tale, tale. Tale, poze w. Ban m di w bagay. Tande m, tande m byen, tande m. Men kisa m pral tande w la ankò la menm? Tande m Kevin, ou pa konn sa m pral di w, si w konn sa m ap di w. M rele w pou m vin pale avè w, m pa t vin pou sou bagay sa ansanm, m mande w yon pou panse, epi kisa w di m, kisa w repete? Ou pa tande sa m repete a? M pa tande. Ou pa konprann kreyòl ankò? M pa konprann. Di m nan lòt lang. M pa bezwen anglè, m pa bezwen anglè mwen menm, lè m t ap marye avè w la an anglè yo te pou mwen, non, kreyòl. M bezwen nan kreyòl pou m ka konprann. Ayisyèn m ye. Ouvè kalbas tèt ou. Kevin, tale, tale. Poze. Ann kalme, nou pa bezwen fè gwo vi pou vwazinaj tande. Kisa w repete w di la, Kevin? Cheri, m chwazi Ayiti. Talè, bon mwen poze w kesyon ankò. Kevin, nou ansanm lontan. M pa wè kot sa l ye la pou mwen li t ap pale ansanm avè w pou gentan. Ou mande m fè yon chwa. Pase toutan m ap pale sa avè w, cheri. M eseye pale sa avè w lè nou nan bon moman. Lè nou nan move moman, pafwa ou konn chita sou mwen nan salon an, m ap pale sa avè w, n ap gade TV ansanm, ou just leve. A vle di sijè sa pa enterese w. Mwen, piske m wè l pa enterese w, so mwen, m just reyaji. Pase, m bouke. Kakilopwe, ban m di w ti bagay. Tale, baby, tale, cheri. Ou panse ke m alèz? Tale, baby, tale. Ou genlè pa konprann sa m di w lan, cheri. Ou konprann? Eseye fè m konprann. Ayiti, antre mwen menm, madanm ou. M se madanm ou, nou ansanm lontan, nou marye. Nou poko gen pitit men nou marye, nou gon fwaye, nou gon bagay n ap, nou gen yon vi. Nou gen tan pou n gen timoun yo. Tande cheri, men gen tan pou m pale avè w. Nou gen tout bagay sa yo, men m tou chwazi Ayiti antre mwen menm. Sa vle di la, m poko konprann sa w di m nan. Pou chwazi Ayiti antre mwen menm Kevin. E sa m vle di w, m bezwen konprann, m poko konprann. M pa konprann, non, m pa konprann. Kòman pou m fè w konprann nan ankò? M di w ann al Ayiti avè m, ou di w pa prale. M ka pa vle, m ka poko vle al Ayiti. E jan w di m nan. Ou pa gen fanmi an Ayiti? M pa di sa. M annik leve, boum! Ou achte tikè pou m al Ayiti. Ban m di w ti bagay. Depi konbyen fwa m ap pale bagay sa avè w? Kevin, e pa konsa pou fè bagay la. Fò nou planifye, Kevin. Sa gen plis ke 7 an m ap pale yon sèl pawòl chak jou, chak jou ansanm avè w. Men cheri, m konprann. Men fò planifye, ou pa ka annik leve pou di m pral Ayiti. M pa, e pa konsa sipoze ye. Kòman pou planifye ankò menm? E pa konsa, Kevin, ou pa janm pale avè m kon, ou pa janm pale avè m, di m kisa pou m fè, kisa n ap fè, ou annik di w ap fè, w ap fè, w ap fè. Kevin, ou pa Kounye a, kisa w vle fè? Kevin, m vle w pran yon desizyon pou w di m vrèman, paske m te poze w li, m te poze w li ankò, lè w gen dwa pa konprann. Ann desann nou Kevin, m ap poze w sa ankò Kevin, Ayiti antre madanm ou ki moun ou vle? Cheri, Ayiti se peyi m. Se la m fèt, se la m soti. M konprann cheri, m konprann. Pou li menm m ap bay tout vi m. Fò konprann moun Ayiti ap kite Ayiti pou yo vin isi Kevin. Moun ap kite Ayiti pou yo vin isi, sa k ap pran bato, sa k ap pran avyon, sa se biznis pa yo. So, si nou toutan chak lè nou vin isi, nou fin aprann yon bagay, nou gade bèl vi, nou pa retounen al ede lakay, lakay ap vin pi mal chak jou. E sosyete ap toujou kritike lakay. Lè yo kritike Ayiti, e pa Ayiti senpleman yo kritike non, yo kritike chak grenn Ayisyen. So, si nou chak pa ale pou n al fè yon chanjman, peyi a ap vin pi mal. So, e swa w ale avè m, ou di mwen, mwen menm m ale. Si w vle pou m fè yon chwa antre ou menm e ale an Ayiti, m ap fè yon chwa. Talè, ou pral Ayiti, ou prale nèt Kevin, nèt, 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 nèt Kevin. M pa prale nèt, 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 nèt. But nou ka vin vizite isi pafwa, ban m di. 5 an, 3 zan yo vini pou n fè yon mwa. Apre sa m retounen. 5 an, 3 zan. Ayiti antre mwen menm ki moun ou chwazi paske w te di m m genlè pa t konprann, pa t tande. Oh, ou pa t byen tande lè m te di w li a. Oh, ou vle tande pi klè? Yes. Ayiti. Men Kevin, kouman w fè konsa Kevin? Kevin, kouman w fè chen konsa Kevin? Kevin, kouman w fè konsa Kevin? Kouman w fè konsa Kevin? Kevin, kouman w fè konsa Kevin? Ou pa wont ou chwazi Ayiti antre mwen Kevin? Ou pa wont ou chwazi Ayiti antre mwen Kevin? Kevin, Kevin, w ap touye m pou Ayiti Kevin! W ap touye m pou Ayiti! W ap touye m pou Ayiti! W ap touye m pou Ayiti! W ap touye m. M pa ka di Kevin pou l chwazi antre mwen menm e Ayiti, pou Kevin pa wont, pou Kevin se Ayiti ki vin chwazi tout bagay. Kote w pral la kounye a? Bon, pase, kote w pral la? Bon, pase m pa ka manman m. Oh, ou pral ka manman w? Yes! Ki diskisyon sa n gen ou gentan pral ka manman w? Ban m di w ti bagay anvan w ale. Ou wè ou deplase pòt sa la, w ale. Ale w ale ou mèt tou ret ka manman w lan, tande. Depi ou ouvè pòt sa, w al ka manman w, ou mèt tou ret lòt bò, w pa bezwen tounen nan kay isi ankò. Ou konn poukisa w ap di mèt mwen an? Èske ou konn poukisa? Lage men m, Kevin! Lage men m! Lage men m! Lage men m! M kenbe w ap di m lage men m. Lage men m, Kevin, lage men m! Ou konn poukisa w ap di mèt mwen an? Ou konn poukisa? Se sèl anprizon w te met nan men m nan ki fè w ap di mèt mwen, Kevin, men ou mèt pran Kevin, men. Pran, pran Kevin ban m lari. Kevin, efase w nan, efase w! Yes, efase w! Mesye oh. Bon kot sa m gentan avè l la, l gentan al ka manman l. Se la, se mwen menm li konnen k pa chache l ka manman l pou l retounen nan kay isi a, li fin jwenn mwen. Bon kòm li voye bag sa a ban mwen, m ap depoze l sou bib la pou li, so lè l tounen la a, l a pran. Se mwen menm m pa pral chache l ka manman l. Fanm ayisyen sa yo, lè w fin marye avè yo, nenpòt ti krik ti krak yo fè malèt yo y al ka manman yo. Tande vil bri sa la, lè w rele m p ap menm ouvè pòt la. Fotye machin. Kot moun sa yo menm? Kòman w ye? Jeff, kòman? Oh, m pa la non, kòman w ye? Kisa w genyen? M pa bon, m pa bon, m pa bon, m pa bon. Sa k ap pase? Pale ak frè w. Di frè w, sa k pase? Mwen pitit ou twò piti pou bay sa, ou p ap konnen, ou p ap konnen, m mèt di w ou p ap konnen. Men fòk. M pa fè sa, m mande w kot manman m, ou p ap konnen, ou p ap konnen. Manman m pa la, men m ap ka ede w. Ou p ap ka ede m, ki kot lòt moun yo? Lòt moun yo pa la. Konnen. Men di m. Ou p ap konnen. Ah, m pa pitit ou anyen. Ou p ap konnen. Li mèt m di w ou p ap konnen. M pa abitye wè w konsa. Kot manman m ale? Kot manman m? Manman m pa la. Madanm sa toujou ap pati, kote l ale? M pa konnen kote l ale. Li soti li pa di m. Ou p ap konnen pitit, ou p ap. Manman m ale. Manman m pa la. Manman m toujou ap pati, sa m pa kapab avèk madanm sa. Li toujou ap pati, toujou ap pati. M gen pwoblèm, pwoblèm m gen. Ou pa menm kite kay la, m vin avèk tout malèt mwen. Kevin ap ban m pwoblèm. Sa ba w pwoblèm? Wi, Kevin ap ban m pwoblèm, m pa kapab ankò, Kevin twòp. Misye se vakabon li ye. Kevin twòp pou mwen. Kevin twòp pou mwen. Kevin, m pa kapab ankò, m pa kapab, m oblije kite kay la, m kite kay la, m kite kay la. E kisa w ap fè kounya la? Wouch, pitit, sa w ap pran la, ban m yon kout kleren m desann nan kalite koze. Men manman m pa la kounya non. Kot manman ale? M pa konnen, li soti depi maten. Depi maten manman pati li pa janm tounen, nou pa rele l? Ah, m pa konnen. Ay, madanm sa toujou ap pati. Ebyen, gongon pa jan menm anfle, jan kò m anfle. Kevin ki bat mwen konsa wi, Kevin di menm epi l di m mete m deyò. Se bat ou? Yes, Kevin bat mwen, li bat mwen, li bat mwen, epi tou li di pou m mete m deyò, sa k fè m pran tout afè m vin ka manman m. M ta renmen misye vin la pou l fè menm bagay li te li sot fè a. Se wè pou nou ta wè jan Kevin maltrete m pou yon bagay Ayiti. Chak tan Kevin leve se Ayiti, Ayiti, Ayiti. M di poukisa l bezwen al Ayiti? Oh non, fò l al Ayiti. M di chwazi antre mwen renmen Ayiti. Boum, li di chwazi Ayiti. Epi tou Kevin pwomèt. E sa l bile pa fè m anndan. Ou pa wè jan kò m anfle men mwen m pa ka manyen kò m. Misye pa bon. Men m pa t konnen, m pa t konnen mwen menm, m pa t konnen mwen menm. Men kounye a w ap pran leson. M pa t konnen. Sanble se Kevin ki deyò a. Ah, ankò pa di m sa, Kevin. Sa Kevin vin fè la? M pa t di Kevin pou l te vin la, e sou moun li a. Mwen depi Kevin vini mwen menm m pa p ret la. Epi tou depi Kevin vini pa ouvè pòt la. M pa bezwen pale a Kevin, m pa bezwen wè Kevin devan m menm. Sa Kevin sot fè m la pou Kevin pa wont. L ap vin kay moun mwen. Misye pa p antre la tou. Men sa m ta di tou. Fò tounen monchè. Ki moun ki nan pòt lan la? Kevin. Yo man, si m te la lè w t ap frape sè m nan, m t ap frape w tou wi man. Konsa k pase? Bon m te di w sa deja man. Men pa frape sè w la man. Sè m nan pa fèt pou ou man. M ap pale avè l epi tou l kouri man. Se madanm li, se madanm li. Kevin ou pa frape m. Kevin ou pa frape m. Kevin ou gen kè ou pa frape m. Ou gen kè ou pa frape m Kevin. Ou gen kè. Kevin kijan w fè konsa Kevin? Ou gen kè ou pa frape m. M kite lòt bwa pou m kite lòt bwa pou w vin la. M kite lòt bwa pou w vin la. M kite lòt bwa pou w vin la. Ya, ale, ya, ale, bye. Epi mwen vin avèk zanmi w la. Pa gen moun bezwen zanmi w la. Bye, bye, bye. Bye, bye. Misye se vakabon misye ye. Bye, bye. Yes, bye. Bye, bye. M kite lòt bwa pou w ap vin la. Ap vin di, ap vin fè chè. Jan chè san pil monchè. Anplis ou rele mesye yo, ou rele mesye yo ankò wi. M pa t rele pou yo te mennen la. Nou menm m pa t rele nou pou nou te mennen Kevin. M pa t rele nou pou nou te mennen Kevin la non. M pa t mennen nou pou nou te vin la. Ou sanwont anpil pa vin la ankò. Pa vin la ankò. Sa k ap fèt la? Oh, sa k pase la? Koze la, wi. Koze. Wi. But, Kevin vin la talè avèk de twa nèg la. Yeah. Vin fè dezòd anndan la, l ap bat ti sè m nan, bagay sa yo. Wi, yon pakèt bri la. E sa w fè misye? Sa w fè misye? But mwen lè m di misye si m te la l pa t ka fè sa. Oh, e jan misye sanble nèg de byen, misye ki tout bagay sa. Non, depi anvan m te wè misye, m te konnen misye se vakabon misye ye. Kot misye, kot misye, kot misye? Misye ale, misye ale avèk 3 nèg li yo. 3 nèg? Yeah, 3 nèg. Sa vle di yo te sou batay? Ah, m pa konnen jan misye vin la, e de trouble misye vin fè la. Ou gen telefòn misye, ou gen telefòn misye? M pa gen telefòn misye, m pa konnen si. E kot dam lan, kot dam lan, kot dam lan te la, li gen la. La lavèy? La lavèy? Non, li pa al avè l, li pa vle al avè l. Ah men bon, se ou fatige, m pral teke sa, m pral teke sa. Ok, pa gen pwoblèm. M pral teke sa. Ok. Yo pa mande w batay, yo pa mande w batay. Non, Kevin pa ka mande m batay. Li pa ka mande w batay? Non. Ah, m konnen si w pran kote m, w ap frape a misye. Se sa, wi. Anben, pa gen pwoblèm, m ap rantre anndan, m konn sa k pase, men. Ok, pa manmzèl anndan. Anndan. Yeah, li tèlman fache, ay sa yo. Anben, ok, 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 cool, cool. Ben, m a soti la, wi. Anben, Kote w prale, kote w prale? M konnen m al nan lari a. Epi m kwè nan tchòbòl a nèg yo non. Nèg yo gon mòd lè w wè yo sou tapaj yo, yo pa gen nenpòt moun non, ou konprann? Non, m pa, m pa, m fin a misye. Ou fin a misye? Yeah. Anben ok, m pral rantre anndan mete kè sa. Hey, yeah, man. Sa ki la, papa? What's up, man? How you doing? Poze. Oh, man, sa ki la, w ap fimen, man. Ou konnen. Ou konn fimen, sa k pase, man? Mwen nan pwoblèm, man, on tan pou chak choz, man. Lavi sa se on boul li ye, man. Chita non, man, mete w alèz. Kot Kimberly, man? Kimberly pa la, man, pou l kite w ap fimen. Yo, sèvi tèt ou, man. Ah, m te bezwen pou yon ti bagay la. Ap pale de Kimberly, Kimberly, man. Li toujou sipòte m nan tout sa m ap fè. Ou konn lè moman Ayiti a rive, man. Li mande anraje, man. Li pa vle m al Ayiti, man. Tout sa m fè l, man, pou mwen, pou Ayiti a, li pa vle, man. So, mwen, lòt jou, m achte 2 tikè, m pwente yo mete sou kabann nan, li wè yo, li di m, li vle pale avè m, epi tou yon pakèt diskisyon pete, epi tou l al ka manman l, li fè malèt li, l al ka manman l. Li menm voye bag maryaj la sou mwen. Li di m konsa, l a voye lèt divòs la ban mwen, avoka l a voye l nan men l, wi papa. Li menm mande m pou m chwazi antre li menm e Ayiti. Kisa? Pa di m ke yo chwazi Ayiti over Kimberly? Oh! Ah monchè, ou pa ta di bagay konsa men. M pa ka chwazi Ayiti ke madanm mwen renmen anpil la men. Fanm sa se fanm rèv mwen wi men. Lè m rankontre fanm sa men, m pa t gen anyen, tout sa w wè m posede bèl kay, bèl machin. Avèk fanm sa mwen reyisi wi men. Tout sa m ba li men, li kontante l pa janm pouse m aleksè non papa. So, but tou senpleman m vle fè l wè larezon, li pa vle wè larezon, l fache l al ka manman l menm. Kalkile w pou wè, si chak jèn ki vin nan peyi etranje, lè yo fin aprann metye yo, epi tou yo chita la yo wè bèl peyi, yo pa retounen Ayiti. Ayiti ap vin pi mal chak jou wi. Gade depi 1804 nou pran endepandans. Tout peyi ap evolye nou menm nan kò nan labou a wi. Lè touris al lakay nou, e kote k pi mal la yo moutre nou wi menn. Li lè li tan pou bagay sa yo chanje menn. La, ou vle di m konsa ou vle al Ayiti pou kite pwoblèm ou an konsa avèk Kimberly? Oh! Bon Kimberly menn m sipliye l pou l pa al jwenn manman l wi menn. Li leve l al ka manman l, m pa pral chache l menm. Li mèt tou rete. Hi mesye, sa genyen? Madmwazèl. Sa genyen m di w? Bonswa. Bonswa. Se. Bonswa. Bonswa mesye. M se Emmanuel. Mesye sou sou sa ye a, m pa sou sa la. M se Emmanuel. Sou sa ye a, m pa sou sa. Pa tande sou sa ye a, m pa sou sa. Men m salye w madmwazèl. Bonswa. E pa bonswa m di bonswa. Epi bonswa. Poukisa? Oh, what? Mesye, sa w gen mesye, gade mesye sou moun. Oh! Kote w sot la? Gade jan moun oh. Madmwazèl, yon jèn fi w ye w ap fè tout bagay sa yo. Kouman w ka sou moun konsa? Kijan w di w rele? Emmanuel. Rezon. M ap fè w chita bò kote w. Mwen vini. Talè, pou m poze. poze nou kesyon. On sèl minit. Kouman nou menm nou fè soumoun konsa? On minit sèlman. Mesye pa konnen m. Ou avanse twò pre m mesye. Oh si mari m ap vin la. Non. Ou apwoche twò pre m. Avanse mesye. Sa m, kijan nou fè soumoun konsa nou menm? M vle ede w. Ou pa bezwen ede m. Men si m di w m bezwen èd. Ou wè m wè w bezwen èd. Ou pa bezwen èd. Dayè kite m. Kite m anpè. Please, ou bezwen èd. M vle ede w. Pa kriye. Pa manyen m. Pa kriye. Ok, ok, M vle ede w. M vle ede w. Pale, pa manyen m epi m ap esplike w pwoblèm mwen. M vle ede w. Ou vle konn pwoblèm mwen? Wi. Men pwoblèm mwen. M marye. M t ap viv yon fray. On nèg tankou w. Menm jan w ap vin ban m bon pawòl. Oh cheri m ka ede w. E konsa m te rankontre w tou. Yeah. So, eksplike m tout bagay nèt. M panse pa ban m manti. Ban m verite yo. M te gen, m gen, m gen mari. E kòmsi m pa gen mari, depi w pa divòse, toujou gen mari. Se yon moun tankou w. Sa vle di li, nou nan ti pwoblèm la? Nou gen ti pwoblèm? Wi ou non? M ap eseye chèche yon jan. Wi ou non? Nou gen pwoblèm? Wi. Se yon bagay, se sa w t ap chèche? Non. Oh! M pa di anyen. Li isit? Li Ayiti. Ayiti? Non, m pa gen anyen non. Serye la. Ebyen. Ebyen, se, ou genlè, talè, ou genlè se yon zonbi. Bon, m pa zonbi. Non, pase pou. Si m zonbi, m se zonbi w. Talè, pou reyaksyon m w ap ban m la, m pa konprann li. M se zonbi w. M wè kò bagay. M se zonbi w. Ou se zonbi m? Yeah. Ann pale bagay serye. Misye Ayiti, kòman w viv, kòman w te ke bil ou, bagay sa yo? M te ke l. M pa depan de gason. Ou si sa? K ap fè m al travay, yeah. No. Ban m verite. M vle w ban m verite. Ki verite pou m ba w? Bon, please, ban m verite. Kòman w te ke bil ou? So, m pa, m ka ede w. Sa vle di, e de bil ou vin pale avè m la? Non. Ou vle pale de bil? M gen bil machin, m gen bil kay, m gen bil pitit, m gen tout bil. M ka ede w. Ou ka ede m? Yes. E toujou konsa. M ka ede w. M pa gen pwoblèm sa yo. So. Emmanuel. Yeah. Toujou konsa. Ou pa ta renmen bò kote m? M bò kote w. Yeah. Ban m montre w yon bagay. Tout sa m sot pran, m pran, m pran twòp. Bon, ban m montre w yon bagay. M pa bezwen ankò. Ban m montre w, ban m di w yon bagay, cheri. Ou gen pwoblèm. Tande, preche w ap preche m la? Non, m p ap preche w. M ap ba w verite. Dabò, ou gen pwoblèm. So, petèt, ou konn al legliz? Wi. Ok, bon, se petèt se Bondye ki pou moun delivre w. Mari w nan, mari w Ayiti, li petèt nou nan pwoblèm, li abandone kay ou. So, m ka ede w, petèt se konsa. Lavi an e konsa li ye, Bondye ka voye nenpòt. Lè Bondye ap delivre w, li pa annik sot nan syèl la non, li vin delivre. On moun li voye delivre w, petèt mwen menm m wè w la, paske m t ap parèt la nan pak la, m wè w, so. Mèsi Bondye pou moun ki voye Emmanuel vin delivre m. Tande non m byen. Non m deja di w sa l sinifye. Ou konn sa vle di Emmanuel? M pa konnen non, m ta renmen w di m. Dieu avec nous. Dieu avec nous. Jésus. Oh, ok. Mesye pale pa mwen. Pa Wè m byen, m byen, m byen rilaks, mèsi. M byen mari m ki t achte mwen. M byen rilaks ansanm avè w, ou gentan ap gate san m la paske w pa ka kenbe men w pou kont ou. M fin esplike w tout sa m te gen ansanm avèk mari m, men kounye a la m pa wè nan moman an pou w gentan ap vin manyen m. M vle ede w. Ou pa ka ede m. Please. Ou pa ka ede m. M vle ede w. Kòman m fè pa ka ede w? M vle ede w. Ou pa kapab. Yes, m vle ede w. M pran yon kou deja, m pa bezwen, m pa bezwen pran ankò e m p ap pran ankò. Ou jèn. Ou pa ka gen yon moun ki kite w epi pou w rete konsa. So, ou bezwen yon moun nan vi w, ou bezwen yon moun, pa egzanp, ou chita la. Non, men se pa pou sa, e pa pou sa m la. Kite m respire lè a. M vle ede w. De tout fason, ou vle m ba w nimewo m, so, si w gen pwoblèm. Ou wè m pa gen telefòn, m pa gen, m pa bezwen telefòn. Ou wè, se yon moun ki p ap viv. Oh, M gen enpresyon ou se yon moun ki p ap viv. Ou pa ka pa gen yon telefòn nan Etazini ou ye. Grann mwen, kote li Ayiti a gen telefòn. So m vle ede w. De tout fason, M pa ka tande de tout fason, m ap ba w nimewo mwen. M ta renmen lè w ap pale avè m, pa pale de Ayiti. Bon, Ayiti se peyi m li ye. M konnen se peyi m li ye. Se la m gen tout byen m. Se peyi m li ye tou. Se la m gen tout richès mwen. Rann mwen yon sèvis, pa pale de Ayiti avè m. Alright. So, m ap ba w nimewo mwen. Si w cheri, ou wè mwen menm, ou pa gen okenn pwoblèm depi w avè m. Depi w avè m, m kate kò w nèt. Dabò m kate kò w. Alright? M kate kò w, ok? Èske w ap mache fè? Non, m p ap mache fè sa. M ta pran lòt moun. Ou ta wè m gen konbyen moun ou wè la avè m? Kot mwen w ap mache? Ki m fè konnen? Ou gen dwa kite l ou di, cheri m ap vini. No. Cheri, tann mwen. Sa se moun pa w la Bondye voye ba ou. Men se pa mwen. M p ap touye w. M pa nan nenpòt kote a. Kite m fè ti avanse bò kote w. Oh. Sa bèl wi. Mèsi. Zanno bèl. Mèsi. Zanno bèl. Mèsi. Oh. Bon, gade yon moun, mèsi. Zanno bèl. Mèsi. Chèn ou bèl. Mèsi. Bote kreyòl sa yo, tou ka kraze. Kounye a la. Ou ka wè jalouzi w ap fè nèg la fè wi. Kijan? Ah, ou fè jalouzi w ap fè l fè. Bon, m esplike w, Ok, ban m di w yon bagay, ban m di w yon pawòl. Ou konnen mwen renmen w tout bon? Ok, n a pati pita. N a prale? Yeah. Nou prale? Ok. Ou si sa? Yeah. Alright. Next time, pase. Si w gentan mennen m la, so next time m pa konnen kote l ap ye, men m ap tann, m pa bezwen pwomès non, m pa renmen pwomès. Non, si w ap ban m pwomès, m pa bezwen, paske m vrèman, vrèman pa renmen pwomès. Ou konn kote m soti? Ki Jakmèl mwen soti Ayiti? Oh, se pa mesye, men m pa bezwen pwomès, m pa yon moun ki renmen pwomès, epi tou, m jis pa kapab. Cheri, ou konn Jakmèl? Ou konn Jak Kawoli? Se papa m. Se youn nan plis nèg ki gen plis kòb. Donk sa vle di biznis mwen se nenpòt 5 biznis mwen gen Ayiti. I've been married to that woman for 35 years. Oh, good. We've been together since I was 15. Wow, that's good. Long time. That's good, that's good. We have three children, three great children. That's good. Very good. God bless. Yeah, baby. Strong. Non, m pa konprann, m jalou, cheri. Non, m pa konprann. Men yo konnen m jalou, cheri. Yeah. Non, se chofè m li ye. Ou pa, m pa ba w zanmi. Non, e chofè m li ye. Kite sa, cheri, kite sa. Se peye m ap peye l. Cheri, kite sa, li gentan, li nou pa nan moman la sa la pou n ap fè bagay sa. Gade bèl bagay sa yo mete menm. Non, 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 non. Ok, cheri, kite sa. Paske nèg sa yo konprann depi yo wè yon bèl moun, yo konprann yo bezwen pale, yo konprann. Yeah. Non, se sa. Tout bagay byen pase wi. Kiyès sa? Sa l genyen? Ki bò l t ale? E vre? Li pran bal? Ok. Se pa tout sa yo fè di yo monchè. Yeah man. Kot Tchouko wi. Bon ou la sa vle di lè w pa tande tann dat m ap rele w lan? Li pral pran lari a la. Tout bagay. Ok. Ebyen n ap pale, n ap pale. Alright. Bye bye. Bagay mwen prè wi menn. Tout bagay mwen, machandiz mwen la wi. Oh. Yeah, m ap pale avè w. Sa sa yo ye la Tchouko? Ok. Anben n ap kwaze talè menn. M ap sou w talè la. Hein? Yeah. Alright, bye. Ok. Sa sa yo ye? Mesi. Pachiko sa sa yo ye? Oh oh. Bon m sezi wi. Sa sa yo, sa sa yo ye, sa yo ye. Ki biznis wap regle? Sa la? Kijan sa ka pase m lan? Kouman w mande m sa sa yo ye a? Èske sa yo wap regle ki fè tout se map rele w pa ka tande map rele w la sa yo, sa yo wap regle a? Sa sa yo ye la? Sa sa yo ye, sa yo ye. Se sa yo ye? Ou pa konn sa yo ye? Ebyen, men nou menm nou pa konn, ou pa konn sa w vle? Ebyen tout sa k nan kay la, bèl kay, bèl machin wap woule yo. Sa k ba ou yo, e yo k ba ou yo. Yo t pou mwen. Yes, se sa k ba ou yo. Poukisa se pa gen travay? Travay se job mwen. Kote w pral la? Kote w pral la? Depi yè mwen t bezwen pale avè w se vye tenten sa yo wap regle ki fè mwen menm kala paka pale avè w. Hey, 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 listen to me. Pa manyen shit. Kite yo la. Pa manyen, ok? Kote w pral la? M pral regle biznis mwen. Bay biznis ou non. Poukisa mwen menm? E konsa li pa mwen ma Kevin te kòmanse konsa. What the hell wap pale m de Kevin la? Konsa li te kòmanse. Konsa, men li pat janm te konn fè grimas sa wap fè a la. Li pat konn fè. Kevin te konn ba w kòb, li te konn achte bèl machin ba ou, Wi. li te ba w bèl kay. Wi. Li te ban m tout. Li te ban m tout. Li pat konn fè grimas sa yo, li te toujou ban mwen yo. Anpil grimas, anpil ti men kounya la. Pat. What the? Sa w gen la? M bezwen pale avè w. Ou bezwen pale avè m? Ban m regle biznis mwen m pati. An, se biznis sa w ap regle, w ap regle biznis. Hey! Ban m son bagay. Bon. E grimas sa yo w ap fè an ki fè m pa ka pale ansanm avè w, lè m bezwen w m pa ka pale ansanm avè w, kounya la mwen li t ap pale avè w, woy, m sezi, m sezi, ou bezwen fè tout bagay, ou bezwen fè tout bagay, tout bagay ou pral, ou pral nan lari, ou pral nan sesi, ou pral nan sela, ou wè, bagay sa yo, bon m di w byen, ou wè yo, sa yo. Ou pa wè tout moun Ayiti ki depòte, ki sesi, ki sela, ou wè lè polis pran w, y ap pran w pou kont ou. Pou kont mwen? Yup, ni ou menm ni zanmi w, ni t ap sesi, ale, ale, m pa gen tan pou y ap pran w pou kont ou. Ban m son bagay. Y ap pran w pou kont ou. E pa sa yo ou deside pou fè? Sa se li k biznis pa m. E yo, e biznis ou, epi lè w nan prizon, w ap nan prizon pou fout pou kont ou. Sa pa W ap nan prizon pou kont ou. Y ap pran w pou kont ou. Pa okipe w, pa okipe w, pa okipe w de mwen. On bann grimas. Pati ou pa pati la? Pati ou pa pati la? Ban m di w yon bagay. Pati ou pa pati la? Yes. Mwen m poko fin pale avè w pral pati. Tonnè boule m depi w vire la m rele polis pou ou. W ap rele polis pou mwen? Kisa? Sa w di? W ap rele polis pou mwen? W ap rele polis pou mwen? M ap fann sèvèl ou la wi. E pa sa m di. W ap repete, w ap rele polis pou mwen? M fin ba tout bagay sa a kounya la m ap fè biznis ou ap rele polis pou mwen? Gade, gade machè, ou wè, ou wè, m ka eklate sèvèl ou la. Pa janm repete bagay sa w di la ankò, ok? Afè de rele polis pou mwen an. W ap antre nan biznis mwen? Hein? Hein? W ap antre nan biznis mwen, pa vre? W ap rele polis pou mwen, e pa sa w di la? W ap rele polis pou mwen. Pa janm repete bagay sa nan bouch ou ankò. Alright? M pa nan afè a polis. Depi m pale w, pa janm repete bagay sa ankò. What? Ou ansent! Ou ansent. Gade lè li, la ti kòman ansent. Ok? Ha? Gade moun ba, sa l ap pase la? Sa k ap pase la? Epi ou tande? Bon, sa vle di, ou soti pou antrave m. Pa janm repete bagay sa w repete la ankò, ok? Pa janm repete l ankò. Pa manyen m! Pa manyen m! Pa manyen m! Yeah, sa k ap pase w? Men sa k ap pase w ap manyen m konsa? Ou ap rele polis pou mwen. E pa sa w repete? M ba w byen, m ba w tout bagay. Tout sa w mande m ba ou l, kounye a w ap rele polis pou mwen. M ap fè biznis w ap rele polis pou mwen. Kisa w di? Ou ansent? Non, pa di ke m ansent. Ou ansent? Bullshit. What? Ou ansent de hell? Ou ansent de hell? Ki mele m ou ansent? Ha? Yo, gade. Don't touch me. Pa manyen m. Di w ap rele pou mwen? Eskize m, m ap deplase la. De tout fason, m deplase. Emmanuel, ki jan w ap fè kite m nan ka la? M ansent Emmanuel, kisa m ap fè? Non, li pa bon, li pa bon, li pa bon. E pa polis. Ki jan w ap fè kite m nan ka la pou kont mwen? M ansent. A bon kenbe men m. M ansent, ki jan w ap fè kite m pou kont mwen? A bon kenbe men m. Hein? Si m pa. Ah! Action. Yo. Sa k ap fèt? Nèg la menm. Sa k ap fèt la? Yeah. Kòman w rele? Kevin. Kevin? Yes. E ou Kevin nan? Yeah, mwen ki Kevin nan. Alright. Ok. Kevin! Antre non la. Non. W ap parèt. Hey! Pacheco. Kimberly! Action. Kimberly! Pacheco. Kiyès misye ye? Kiyès misye ye? Ban m di w yon bagay, avanse sou mwen, vin non, vin non. M ap pale avè w wi. Gade, m fenk sòti la, kounye a pandan m sòti la, ou te gentan rele nèg ou vin la. E sa k fè w ta di w ap rele polis pou mwen an? E pa sa? Se misye Kevin nan? E li menm ki, e li tout tan w ap pale de li a? Pa vre? Hein? E se pa li menm m ap pale tout tan de li a? Gade, gade. Kote zam mwen? Kote zam mwen? Kimberly! Kote zam nan mwen non? Kote zam nan mwen Kimberly? Shit! Yo, get up! Get up! Kevin, Kevin, mwen touye Kevin, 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 Get up! Yo, get up! Kevin, Kevin, Get up! Sa pa pitit ou? Wi, pa pitit mwen, pa Ayiti ou te chwazi, Ayiti ou te chwazi, pa pitit mwen ye. Yo, get up! Sit down right here! Yo, shut up! Sit! Kisa? Kevin? I said shut up! Non, Kevin, si w pa ka tire m, epi w ap tire m tou, w ap tire m tou, w ap tire m tou, pa pitit mwen ye, w ap tire m tou. W ap touye m tou, wi. An fè ki do lantre jou. E pa Ayiti ou te chwazi? M te chwazi Ayiti ou te chwazi, Ayiti ou te chwazi. W ap touye nou toulede. Ayiti ou te chwazi. M kite w m al Ayiti kounye a w ret ansent pou misye? Ayiti, wi. Sye o, la fanm vre? Wi, chwazi. Ayiti ou te chwazi. Ayiti ou te. Yo, chita la. Ou menm wout anlè al pake bagay pou. Bagay. Wout anlè, m pa prale non Kevin. Sa pa pitit mwen li. Ou pa prale? Non. M ap mete rizib pou ou. Swa m choute nou toulede, oubyen ou moute anlè al Kevin, pake bagay. Ayiti ou te chwazi. Ayiti ou te chwazi papa pitit mwen li. M pa kite papa pitit mwen pou kèl. W ap touye nou toulede. La, on est tout fini, fin fè nou fini. Yo, moute anlè a, al pake bagay ou a oubyen m eklate sèvèl misye kounya. W ap eklate nou toulede. Kevin pa touye papa pitit ou Kevin. Papa pitit ou? Wi pa touye Kevin pa touye. Yo. Chita la kounya. Kounya. Kevin pa touye Kevin. Kevin pa touye. Papa pitit mwen ye Kevin pa touye. Papa pitit ou? Wi. Ou ansent pou misye janm wè w la? Wi. Yo, chita. Yo, al pran bagay ou anlè a vin ale. Yo, ban m di nou yon ti bagay. Lè n wè madan marye moun nan lari, n pa respekte yo. Ban m yon ti chans. Hein? Ban m yon chans non man. Ban m yon chans? Ban m yon chans non man. Oh man. Ban m yon chans. Fanm nan pa t di w l marye? Ban m yon chans monchè. Non sèlman w bat madanm ou maltrete l epitou w ansent la avèk yon pitit ankò. Ban m yon chans monchè. plenyen ban mwen, man. Ou pale avèk manmi an, w ap fè ti pale. Misye bay pwoblèm. An m te fè yon sòti. Ou toujou ap sòti. Ah, men pitit, ou pa gen chwa non. M t al legliz epi apre sa m te al wè yon moun. Kote w sot la w fre konsa? Ah, men pitit an mwen, ou konnen. Ou oblije rele sou kò a wi. Antouka mwen, m te vin la pase mwen ma Kevin nou kite. Sa w di la? Oh, man, nou kite. E ou pa t la. M pa kwè yon sèl pitit fi m genyen pou ta fè m pran wonte konsa. Kijan w kite w menm a Kevin nan? Man, m pa ansanm ak Kevin ankò. Ou pa konn, e sa fè m pa renmen pale avè w. Poukisa w pa mande sa nou te genyen? Men, si w te gen yon motif valab, se pa konsa w t ap di m ou kite. Man, ebyen, konsa m pral kòmanse ba ou gitan, ou gitan eksite. Sa fè m pa renmen, sa fè w tande w ap di bagay ba, ou pa menm mande m ou gitan eksite pou Kevin. Depi se pou Kevin ou bagay. Men kisa pou Kevin ta fè w pou w ta kite ansanm avèk li a? Se mari w li ye. Man, depi lè m ansanm avèk Kevin, ou ok, ou m ka kouman. Pitit mwen, lang adan toujou mòde. Se pa paske si w gen kont ak mari w, sa vle di fòk se kite. Nou gen dwa gen yon ti kont nou fache, epi avan solèy la kouche pou n al dòmi, nou rekonsilye ankò. Man, depi lè m fèt m pa janm wè papa m ap bat ou. Kevin bat mwen wi. Papa w pa menm avèk Kevin. Oh, pou m kite l ap bat mwen. Hey. E, nan ki kondisyon Kevin bat ou? Depi lè m ansanm avèk Kevin, se yon sèl bagay Kevin wè. Si men jalouzi w ap fè l fè. Kijan pou moun ta ka parèt sou ou konsa pou l bat ou? Se pitit mwen, se nan bòbò w pou m ye. Kounya pa gen anyen deyò a non pitit mwen. Man, ban m di w, man, ban m di w, kite m esplike w. Wi, m ap tande, mete pou mwen. Mete pou mwen. Man, depi lè m a Kevin. Kounya l met linèt. M pa konprann. Depi lè m avèk Kevin, se yon sèl bagay. Ayiti, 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 pa janm fini. M di Kevin, si nou isi nou renmen nou gon fwaye isit, pouki se Ayiti sèlman ou wè devan w? Woy. M pa menm fin fèmen bouch mwen menm Kevin gentan di yon bann pawòl bagay, m di oh oh, m di oh sa k pase Kevin ah. Oh li pa fè sans. Kòmsi li pral Ayiti pou kont li? Wi, li pral Ayiti, li pral rete Ayiti, li pral viv Ayiti. Pou kont li oubyen li pral avè w? Pou kont li. Oh non! Fò m ta pale a Kevin tou. Pase li pa ka pou l al pou kont li. Pou kont li, li di m li pral Ayiti. Oh, M pa kwè sa. Li gon pwomès li te bay manman l. Non, m pa kwè sa. Li ka pa mande w pou al Ayiti ansanm avè l. Li pa mande m. Di konsa man, li te gon pwomès li bay manman l depi lè manman l pa t ko mouri oubyen depi lè manman l pa t ko, m pa konnen de bagay li mwen menm. Se pou l al refè pwomès li, fò l al fè kenbe pwomès li te bay manman l lan. Kounye a la mwen pale avè l, m di, Kevin, ou gentan gon vi bagay bagay? Oh oh! Kevin gentan pran m, e sa Kevin vini l pa fè m? Li ba w kou? Wi. Kote l ba w kou yo la? Tout man, tout lè m t anfle, lè m vin la e Jeff, e Jeff. Men m pa wè mak sou ou non. Man, ou pa t la lè m te vini an. Eh, depi e pou Ou pa rele m nan telefòn? M vin la ou toujou ap mache toutou gon kote w prale m pa konn kote w prale touton son pati pati men to byen fre pati m pa konn kote w ale epi tou ap di sa lè m te parèt la e Jeff M oblije fè m fre pase w konnen. Ou sipoze fè w fre pou mari w. Wi. Ki fè la Kevin di w li pral Ayiti san ou menm e poutèt sa w kite l? E pa pou sa m kite l. Ou annik leve w pral. Manman. Wi pitit mwen. M pa konprann sa w di m yo. Mwen, mwen, m pa konnen mwen menm. Bon, bagay sa yo se jwèt. Gen dwa se wè l ap wè kote w ye. Men afè pou w ap di pou w kite l la, Labib pa di sa. Ou te resite yon val lè w te marye ansanm avèk, listen to me. Ou te resite yon val lè w te marye ansanm avèk li an. 1 Korentyen 5, vèsè 21 a e suivan, li di w konsa, Une femme vertueuse est la couronne de son mari. Ou sipoze soumiz ak mari w, ou sipoze mete w ansanm pou w viv ansanm avèk mari w. E si mari an pa vle, man? Si l pa vle, anben, m ka ede w nan lapriyè. Se pou w antre nan lapriyè. M pa t dakò ditou kite. Kite pou kite Kevin nan. Pwomès, pwomès li te fè manman l. Pwomès. Yo pa jije yon sèl moun, se de moun yo jije. M p ap pran pawòl sa a. Paske Kevin pa t ap janm pran desizyon pou l al Ayiti pou kont. Mezanmi o. Gen de bagay ki pa posib non pitit mwen. On sèl pitit fi a m gen. Pran tèt ou wi pitit. Sonje w se yon timoun konvèti se kretyen. Men pa twò fèm, m frape wi. Jeff pitit gason mwen, vin ouvè pòt la pou manman w. Kevin pa t ap janm pran desizyon pou l al Ayiti san ou menm. Li pa t ap pati san mwatye l. M p ap pran pawòl ou. Fò Kevin ta la. Fò Kevin ta la pou m ta tande sa w ap di m nan la. Tonton son Kevin. Kevin, oh men se pitit, se ou te marye avè. L ap gentan fini tan pou rive. Ok. M ap pale avè w, m ap rele w lè. Oh, apa Kevin la? Pitit gason mwen. Kòman w ye? M byen kontan wè w wi, pitit mwen. Mezanmi, sa fè lontan. Ou fre wi. Kòman w konnen? Kontan wè w wi. M kontan wè w tou wi. Chita non. M pa konprann kisa madan Kevin ap di m la. Oh, chita kot madanm ou. Manman pa di m madan Kevin. Ou pa ka ap vin di m madan Kevin ou bezwen pale chita ou pale pa vin di m madan Kevin. M pa ka konprann sa k ap pase la. Kevin esplike m non. Madanm ou fè m konnen ke ou pral Ayiti san li menm. Mwen menm mwen di se yon bagay ki enposib, ou pa t ap janm pran desizyon pou ta pral Ayiti pou ta kite mwatye w isit. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. E, vwala! Ou konnen depi lontan m toujou ap pale avè w, so m gen pou m al Ayiti, so m di madanm mwen konsa nou pral Ayiti, li toujou sipòte m nan tout sa n ap fè. But moman Ayiti a rive pou n ale, li pa vle ale avè m, m menm achte 2 tikè, youn pou li, youn pou mwen pou l ale avè m. Men te kwè w di m se sèl li menm ki prale. Li di m konsa M di w Kevin pa t ap fè bagay konsa. Sa w gen nan tèt ou pitit? Hein? Sa w gen nan tèt ou? M ap pale avè w wi. E pa avè w l ap pale, avè w l ap pale. M pa bezwen tande sa w ap di m la. E pa avè w l ap pale? Pale, e pa pale. Ou sipoze mete w pou viv ansanm avèk mari w. Li pap janm di w tout non, ou pat la. So, m ap pale avè l. Lè m te vin la man kò m t anfle, Jeff te la. Ah? M ap pale avè l. Jeff t ap di mwen si se te vre. Li tonbe fè diskisyon, rale chemiz mwen, menm bag mayay la li voye l nan vizaj mwen, li di m konsa, l a voye avoka l. Men ti bagay, fò nou antann nou. Se pou nou antann nou. M pa vle al Ayiti anvan m ale pou m pa wè w, so, m rive la pou m wè kòman w ye. Kijan ou pral. Yeah manmi, jan w tande a so li voye bag mayay la sou mwen li di m konsa so la voye avoka Sa yo se ap la pa sa e bagay se pawòl jwèt. Lang a dan konn mòde sa se pawòl jwèt. Se pou nou mete nou pou nou viv avè. Epi w konnen m on ti sekrè m ap ba w. Si w wè madanm ou monte, ou menm pou desann. Lè w wè Kevin monte, ou menm ou sipoze desann. Se pou nou mete. Sa k nan tèt ou? Ou genlè konnen apre mari w ap jwenn yon lòt pi bon gason deyò a? Oh, m gon pwoblèm? Oh! E pa sa Bib la di, e pa sa Bondye di. M gon pwoblèm non. Ou sipoze Bondye kreye yon fi, yon gason pou n met tèt nou pou nou viv ansanm. Wi. Ou kapab gon lòt mari, si l mouri, E pa oubyen si bezwen w te bezwen mouri. pale menm, li pale avè m, m pa bezwen tande. Apa l di m l achte 2 tikè pou l al Ayiti ansanm avèk ou epi w ap ban m manti, ou di m li pral pou kont li. Ki, ou te di m w achte 2 tikè? Cheri, ou pa t wè Pa tikè di yo m cheri, sou m pa kabann nan? pale cheri avè w la. Ou te di m w achte 2 tikè, men ou menm. Boubou. Mwen gen afè mari m pou m al regle, m ap kite nou, m ap kite nou pou nou pale. M p ap pran sa nan men w. Leve, vin chita kot mari w pou nou pale. Lève-toi. E mwen k manman w, m bòt w 9 mwa. Ou sipoze mete w ansanm pou viv avèk mari w. Se pou nou, se pou w chita pou pale ansanm avèk li. Ok? Se pou chita pou pale ansanm avèk li pou nou fè yon planifikasyon. Si l prale l ap fè yon semèn, 2 semèn pou l retounen pou nou fè yon planifikasyon. Se pou viv ansanm avèk mari w. Pa fè m bagay konsa. Make sure E sa k fè m pa t vle vin la? Vin nan kay la avèk trete papa w, ou wè kijan m viv avèk li. Ban m di w, ou di papa w pa konn bat mwen, papa w pa konn bat mwen. Paske nou regle, nou regle ti koze nou sou kabann nan chanm. Nou pa bat, nou pa nan pale anpil sou moun nan lari pou m ta kite, ou sèl pitit fi m genyen pou m ta kite w yon seri de bagay. Nou fè, nou antann nou. Man! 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 Antann nou ak mari w. M pral fè yon bon ti woma la pou mari m mwen menm. Non, m ap byen manje, m byen grangou man. M ap fè, m ap bay bofis mwen, e pa ou menm m ap bay, m ap bay bofis mwen, m pral fè yon bon ti woma pou mari mwen, yon bon ti salad, yon bon ti diri avèk dyandan. Èske w konprann? Antann nou, m pa vle tande pawòl diskisyon antre ou menm ak Kevin toudabò. Ou sèl pitit fi a m genyen, m pa gen lòt ankò, ok? Piga fè m fè heart attack, piga fè m fè ilsè, piga fè m fè okenn move maladi. Se pou m mete w pou viv ansanm ak mari w. Ok, janm konnen. Epi m ap talk, se sa, gason pa renmen pou w ap talk back non. Si w ap talk back avèk mwen, ou fè pi mal a Kevin. M pral fè manje pou mari m, ke fè biznis ou a mari pa w. Antann nou. Ok? Vire fè sa ale nèt. Ou mèt vire nèt, ou mèt vire. Cheri, sa mwen renmen di yo e vre wi. So, Ey, pou m di w bagay. Cheri, m pa vin la pou diskisyon. Tande m, M vin la pou m tande m, e sa m pa kapab avè w la. M vin chache w pou Ou ka tande m? Ou ka tande m? Èske w ka tande m? E m ka tande w. M pa bezwen tande anyen nan bouch ou. E pa Ayiti ou pral Ayiti? Al Ayiti. E pa Ayiti ou prale? Al Ayiti. Cheri, kanmenm. Ey, ey.